Oh, zanmi pa m, sa k ap fèt la? M ap di mal non, ou pa antre jaden, ou pa jaden, ou pa jaden fè la, ou pa. Oh, ou pa m plante la menm. Mwen tout pa m la, ok, non, non, pa jaden. E ou ta, ou ta devan la, wi. Sa k ap fèt? Kòman w ye? Nèg anba pay la. Se vre. Ah wi. Son bèl jaden men. Monchè, bèl jaden nèg gen. Mwen sa, monchè, jaden sa la, sakrifis. Ah, tout jaden sa nèt la. Men jaden ki senpa, wè. Ale nèt pou. Non, sa vle di ke si gen moun, m ba yon mòso ladan li. Yon ti mòso pou papa m, men si gen moun la pote m anpil dezavanni nan jaden an. Kisa l pile ba yo? Monchè, lè m di w sa, yon patat ki te la, ti granmoun nan se vini, se mawonnen patat la. Èske w si se li ki mawonnen? Li menm, li menm, li menm. Moun pa konn antre nan jaden m nan. Moun pa konn antre nan jaden an. Misye, chak li vin la, l mawonnen patat yo, men sa m panse fè, m ap veye misye, si m jwenn li, m ap bat li. Non, pa fè sa, monchè. M ap bat li. Pa bat li. Non, m ap bat li. Paske misye, li fè sa plizyè fwa. Tande, dapre lalwa, kenbe moun nan men nan sak, remèt li a lajistis. Lajistis? Wi. Ki jistis? Ou konnen peyi a gen jistis? Gen jistis, monchè, gade. Pa gen jistis pou ou, men gen jistis pou yon lòt moun. Gen moun la, ou pou manyen la, talè konsa la. Se byen, sa w di pa gen jistis pou ou. Bon, prezidan, ki prezidan mouri, li pa jwenn, lè yon prezidan se li menm ki mèt yon peyi, ou pa konn sa? M konn sa. Bon, l mouri, li pa jwenn jistis. Epi, e moun sa pa jwenn sa, ki moun li, ki tip de moun li ye? Ebyen, ou konn ki konsèy m ka ba w, frè m? Sa di ke ou gen dwa wè prezidan mouri, li pa jwenn jistis, epi ou menm, ou fè yon ti bagay konsa. Paske lalwa di sa, tout èt dwa èt koupe. Ou pa konprann? Vini, vini, vini. Ou pa konnen, m ap di w bagay. Ou pa konnen nan tan sa n ap viv la. Si yon moun fè yon bagay, se ou menm ki bay tèt ou jistis. Non, monchè. Se pa vre non, pa kwè l konsa. Mwen menm, panse m gen se bat m ap bat li kounye a. Non, pa fè sa. Pou misye kite mwen afè m wi. Pa kwè l konsa non. Wè, ou menm, ou gen dwa pa jwenn jistis, epi gen moun jistis, paske lajistis di w konsa, se li menm ki la, ki pou trete tout bagay. Si m di w bagay, kisa w konnen jistis li menm la? Ka bay jistis tout levenn, tout espedisyon. Ou pa konn sa? Non, se te nan men lèzòm m ap tann jistis, ou pa janm jwenn jistis. Sa w ap pale jistis nèg mòn nan. Men vrèman jistis yon moun goumen avèk yon moun, oubyen w gon pwoblèm avèk yon moun frè m nan, se ale kote moun ki pi wo pase w la, ki mye plase pase w la, pou kapab jwenn jistis. Men pa bay tèt ou jistis frè m. M ap di w yon bagay. Pa gen okenn kote nan lwa, nan atik ki di yon moun ka bay tèt li jistis. M ap di w yon bagay. Daprè ou menm, depi kilè w konnen an Ayiti gen jistis? Depi ki ane? Sa fini depi 86. Epi kounye a nan ki ane nou ye la? 2002. Bon, si nou nan 2002, depi an 86 te gen jistis an Ayiti, ki moun ki pral ban m jistis la kounye a la? Tande frè. A bon, ou genlè pa, ou genlè fou. Se pou wè m di w la, si tou di m son ti granmoun, granmoun nan li menm nenpòt lè. M ap fè l kite mès. Non, se sèlman veye l men nan sak. Si w pa kenbe l men nan sak frè m nan, w ap antrave. E tou, menm kan ou te pran l, lajistis di w, depi w gentan metrize yon moun, ou pa gen dwa bat li ankò. Se kenbe l remèt li, epi kounye a li menm ki pral deside kisa l ap fè avè l. Men ou menm non. Se ou se jèn gason frè m. M pa ba w pitit mwen, m gran pase w. Lè cheve m blanch. Kòman ou te kapab wè? Montre m non, ki kote m raboure pase w? Kòman ou te kapab wè? Pou yon moun bò kote pou travay, pou fè kò w, li mèt gaye tout patat sa, wè li? Wè li, li menm li tout gwo yo pran yo, wè. Tout patat sa yo li menm ki gaye. Pou moun ba w pou fè kò w, lè fini pa moun nan ankò pou kenbe kò ap mande. Èske si se li menm? Li menm. Èske ou wè? Bon m di li menm. Gade, gade, ou konnen gen 3 bagay ki komèt yon enfraksyon. Plenyan, ki se ou menm. Vrèman, ou montre m, vrèman, ou se yon plenyan. Dezyèm bagay la, ou konn kisa pou montre m? Kò deli a. Twazyèm bagay, ou konn kiyès moun pou montre m? Moun ki koz la. Non, fò w tande sa m ap di w la. Ay bay lalwa m ap di w la. Ay m pa ta renmen w pran nan cho, lè w pral rele m pou m al defann ou, pou m defann ou, fòk m pa t pale w. Men depi m te pale w, konnen bagay la ap chanje faz nan men m. Tande frè m. M ap di w yon bagay. M ap di w yon bagay nan tout sa n ap viv la, pa gen afè bagay, pa gen afè pran nan cho. Ou kale yon moun, ou kale l nèt. Ou touye yon moun, ou touye l nèt. Ki vle di mwen menm, mwen m p ap touye l. Bondye pa dakò sa. Men poukisa lòt moun yo ap fè l? Tande. Ou konnen yon jèn gason, granmoun nan granmoun. Ey, granmoun! Ou bare l, men fò w bare l, wi. Epi m ap bare l menm, wi, m ap veye l, m ap bare l. Bare l, wi, ey, gen moun ki di yo wè l ap fè l la menm, wi. Non, pa, non, pa gen afè yo di. Lalwa pa dakò ak fè yo di. Fò moun nan, sò yon temwen okilè. Men nan sak li yo, fòk ou 1, lè w bare l la tou, fòk ou gon lòt moun ki kòm temwen w. Pou di l granmoun, lè w fin ranmase tout gad tè yo a nan jaden m nan, pa met pye nan jaden ankò. Paske ou se yon granmoun deregle. Ou pa di m vòlè ni visye non, yo pa dakò sa non. Ou se yon granmoun deregle. Jaden an se li menm ki nan jaden an. Se li menm ki nan jaden an. M ap bare l, m ap fè l pase nan lanmen li. M ap bare l, paske li menm ki k ap prepare. Sa menm mwen ti konsèy m ta pote pou ou, fè jaden w nan byen bèl. Ou pa pran moun pou travay? Wi, m ap pran, o wi, monchè, m ap pran moun. Lè pa mi, lè pa mi, fò m pran moun ki pou ba m di yo, ak ki, envestisman m ap fè yo, pou menm fè. Jaden an pa ti jaden. Jaden an pi grann. Men, se yon konsèy mwen pote pou ou. Ou gen paske m granmoun cheve m blanch. Ou pa pale avè m non. Ebyen vini, e moutre m pral moutre w sa granmoun nan, kòman granmoun nan ap priye. M ap priye mawon pou ou. Ou konprann? Paske atik 13 sa, li pa jwe avè w. Fè difamasyon. Li pa jwe avè w. Tande byen frè. Fè bagay la byen, ou kwè m di la, kenbe granmoun nan men nan sak, ou di granmoun ou ye, gade eta w lage kò w. Sa m ta fè w la, m p ap fè w anyen non granmoun. Aprè, de jodi, pa met pye w la ankò, kòm lè ti dyabdya yo a mi, lè sa a, m a ba w otorizasyon pou m la pou w vin pran l. Oke? Mezi moso patat sa a. Èske w byen konprann sa m di la? M tande sa w di a. M tande sa w di a. Ki vle di mezi moso patat sa a, granmoun nan ap fè wè li. Li menm ki rache, ki pran tout patat sa yo nèt, li vini pran yo, l ale. Li pa bon. Bagay la nou bò kote pou travay. Wè jan w pale a la, si te vrèman se li menm ou te wè li, ou t ap gentan fè yon pakèt bagay avè l. Men la, sa m ap gade la, ou pa gen prèv ki di se li menm. Li menm, e pa lòt moun. Se mak pye l, mak pye l ki vin nan jaden. Pa gen jaden, moun pa konn antre nan jaden. Kòman ou fè konn se mak pye l? Moun pa konn antre nan jaden, se li menm ki antre nan jaden. Gen moun ki di yo wè l. Kòman ou fè konnen e mak pye l? Gen moun ki di yo wè l. Wi, sa deja moun pa di sa paske moun nan p ap vle al sèvi temwen. E nan ki sèvi temwen m te ye? Mwen, lè m ap bare l, e pa nan jaden m ap bare l. E pa bare m ap bare l, m ap bare l nan jaden l ap fouye patat la, epi m ap pou m kenbe l, m di patat sa, e pa di kou sa. M ap di sa pa limit ou, m ap montre l limit li. Menm ba w kote pou travay, pa vin nan pa m nan. Si w wè m plante yon bagay, ou pa wè sa k pase? M plante, m plante pou li tou. Ou pa wè pye patat nan pa l yo? Ou pa wè manyòk, tout bagay m gen la, pa wè l gen yo tou. M plante pou l kite pa l yo, nan pa m nan l ap vin manje. Se sa ki ban m plis remò a wi. Pa gen pwoblèm non, petèt tou, li gen dwa wè. Men pwa sa, pwa sa ou wè m plante la, pwa sa ou wè m plante la, vini pou wè pwa. Lè m plante pwa sa la, e pa de kòb pwa sa koute m non pou m plante pwa sa. Hein? Pou m plante pwa kounya la, jounen jodi a, pou m chita pou ap manje li, konsa. Sa, wè sa se yon pwa pito, pwa wouj. Sa twa kalite pwa. Sa se yon pwa nwa. Sa ankò men misye plante nwa, li plante pinto. Ke vle di wè li menm se nan pa m nan li vini, l ap manje. Si l te vini, li te fè yon sèl jou. Men chak rive lè m pa la epi lè al vini l ap travay. M ap bat li nan yad la kanmenm. Wè konsèy m ba w, wè konsèy m ba w la, pa nan pa m. Arete. Wè patat sa la, Paske gen lay gen moun ki gen son bagay. M p ap touye l. M p ap touye l, m ap bat li, m ap fè l goute mès. M ap fè l goute mès. Si te gen jistis, m te ka rele l la, jistis prepare jistis. Gen jistis, gen jistis pitit mwen. Tann mwen. Gen jistis. Kite pou wè ou menm la, ou ti malere la. Ou gen dwa ou di yon prezidan mouri, moun ki touye l yo moun ki gen mwayen. Men ou menm ti malere, lajistis ap kouvri, ap kouvri, l ap pini w. Ou pral mouri nan penitansye wi. Tout ti malere ou tande lòt jou 24 ti malere touye a malere yo ye. Yon sèl bagay m ap panse, si m bat li, m pa touye l, m te ka touye l, men sa yo te touye l. La ou deja wè, ou antò e pa li ki fè aksyon. Non! Si l fè l, li pa ka touye l non. Depi moun nan antò. Depi moun nan antò, m ap di w bagay. Vakabon, vakabon, lè l. Vagabon, lè l te vle kout di nan men, li mete bagay nan men. Afè sa, konsa, sa fò. Enben, nou pa repete bagay sa. Enben, di, m ap di bagay, misye, bon, senpleman, misye, m ap fè misye kite nou. Ayiti pa konn bagay sa yo. Ok, frè m. Se te yon plezi, monchè, m pase la. Pa kite pale lè w ap pale la isit la. Non, ki jistis? Frè, tann mwen. Ki moun ou konnen, ki moun ou konnen ki jistis? Tann mwen. Jounen jodi a la, ou wè Ariel Henry pa dakò, Jovenel vin jistis. Li nan konplo a. Tout moun ou wè ki nan kabinè yo, se moun ki te nan konplo a. Tout moun tande ki minis la isit, se moun ki te nan konplo a. Ou konprann? Tout moun tande y ap chèche pou y arete yo, pa okipe yo. M ap di w yon koze byen. Mwen, anpil moun ap pale di se Jovenel ki pou jwenn jistis, se jistis y ap mande pou Jovenel. Non. Ebyen, se sèl Jovenel la se ki merite jistis an Ayiti? Se tout moun. Se tout moun ki mouri mal sa yo fizye tout bagay. Moun ki mouri boule, moun ki mouri. Se tout moun sa yo, ki vle di se bon, menm Ayiti. Se tout moun nèt. Menm Ayiti ta dwe sipoze jwenn jistis. Ayiti pou pwòp tèt al, yon peyi ta dwe sipoze jwenn jistis. Men tann mwen. Konn sa m pa konnen bon. M pa konn si Ayiti te konn Jovenel non. A eta m wè l ap pase misye a. E m konnen Ayiti se yon bon fanm li te. Ou pa konnen, si m di w ou pa konnen si Ayiti pa ka sipòte ankò, lè w di m bare li ap pati. M bare Ayiti pa ka sipòte l wi. Ou di sa k pi di, lòt jou gon yon moun ki t ap rele yon loko, li pa ka jwenn loko a, epi telefòn li sonnen, lè l jwenn loko a, di, m prèske antre Sen-Lwi, m ap rete nan dapre. Atche! Loko ale tou! Si w vle kwè m kwè m, pitit mwen ale. Nan yon lòt fwa. Epi, e yon lè Ayiti ap rete san moun, ki moun y ap pral dirije? Bon, menm loko a pati. Non, 400 egare. Se 400 egare pou peyi a. Se sa, se sa. Epi, ok, papa. Ou kwè m la, lè m anba, se arete. Dakò? Epi, ok, pa gen pwoblèm. Epi, ok, koute papa. Se wè jaden an. Wi. Jaden nou byen bèl. Bon, mwen, ou pa pwente pa yo pa vini. Vin, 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 vin wè patat, vin wè patat, vin wè patat. Moun nan vini, chak kote l wè tè yo fann. E, wè, wè, menm, wè, menm de patat, wè. Chak kote l vin wè tè yo fann. Men yo pa ko mi non, kouvri tè a. Yo mi, yo mi pa la jòn, monchè. Kouvri tè a. Ok, pa gen pwoblèm. Se konsa, misye, misye, misye debake nèt. Nenpòt lè, m a pase. Wè, tout tè, pa gen, pa tout prèske, misye bat mouche pa sa nèt, wi. Chak lè m a pase don bagay, men kounya li di mwen. Enben, ok. Bon vwayaj, bon vwayaj, frè m, ale. Se nòmal pou m antre paske m renmen travay, m gen san travay, m se moun Ayiti, m gen san travay, m se moun Latibonit, moun Latibonit se la, se yon peyi, se li ki se grenye di peyi. Si m wè w ap travay, fò m antre. Dakò? Pòte w byen frè m. Ale. Epi, gason di, yo pa vire pye fanm, yo pa pale. Se pou nonm nan, pou m ba l kote l travay nan jaden an, pou nonm nan chita. Pou nonm nan chita, se vin manje jaden pa m nan. Chita manje jaden pa m nan, men se m pa t konn te vòlò nonm nan te ye non. Ki moun te vòlè l te ye, m pa t ap mete l nan jaden m non. Men, kounya la, lè, kounya la, si m pa t ba li l, yo t ap di m move moun. Kounya menm fin ba li l, li touye, li touye, kounya tout sa ki nan li. M ap veye l, m ap kwaze avè l nan jaden an kanmenm. Men, m pase, mwen menm, m pa dwe ede m travay. M travay pou kò m, ou la, ou jere afè w, m pa pran kòb nan men w, m ba w kote ou travay.